M pa ka konpare Mass Konpa avèk Zenglen. Sa ka rive ke se te yon epòk, se te yon moman. Lè m te rankontre Zenglen, m te rankontre l at the right time, at the right place, at the right moment. Kote ke gen yon pakèt jeni ki te rankontre ansanm. Se yon pakèt jeni ki te rankontre ansanm, sa vle di ke jodi an, te gen mwen menm, te gen Richie, te gen Nicky. So, nou fè 5 kontinan, nou fè 5 dwèt. Epi m pèdi fren. Pandan m pèdi fren, tout nèg, a, apa Richie ap fè klas li. So, Richie fè klas li, li fè klas li. Men sa misye fè nan Zenglen, li pa fè l nan klas nou. So, sa Nicky fè nan Zenglen, li pa fè l nan klas. Poukisa e mwen tout tan, yo bezwen konnen sa m fè nan Zenglen, m pa fè l nan Mass Konpa. Sa Richie fè nan Zenglen, li pa ka fè l, sa Richie fè nan Zenglen, li pa janm ka fè l nan klas. Sa, mwen di, wo, Richie, sa w fè nan Zenglen, ou pa ka janm ka fè l nan klas. Sa Nicky fè nan Zenglen, li pa ka fè l nan Harmonik. Se te yon epòk, se te de jeni ki te rankontre. Jodi a nou chak fè wout pa nou, nou chak ap gouv.